Bonswa a tout moun ki ap gade videyo sa nan moman an. Jan nou te anonse l, Konpa repran tout aktivite l yo apati de mwa sa menm, ki se mwa out la. Rezon sa, Konpa gen vòl pou 22 out, li gen pou 15 out. Avan 15 out, epi 22 out plis 29 out. Pou moun ki te fè biyè pou Giyana, moun ki te gen viza pou li t ap antre Brezil, nou di yo konsa nou kòmanse ak tout remakasyon biyè yo. Pa egzanp, gen moun ki t ap rele nou, ki t ap ekri nou, ki t ap di nou kilè w ap remake biyè m nan. N ap di yo nou deja remake tout biyè yo. E antre sou imèl ou, w ap jwenn tout biyè yo ke ajans pa w la, ki se 4x4 Tour Agency, deja depoze sou imèl ou, deja voye pou ou, epi ou ka konstate sa. Nan sans sa, n ap di ou menm k ap vwayaje fòk ou trè pridan. Paske Sendomeng mande tès kowonaviris, ensi ke Giyana, Panama osi. Tout peyi sa yo mande tès kowonaviris, nou konnen deja ki kalite pwoblèm maladi sa bay, ki kòman l mete tout moun nan difikilte, sitou avèk vaksen jiska prezan yo poko ka jwenn pou maladi an. N ap di w, tès sa fò w fè l 5 jou avan ke ou vwayaje. Si ou fè li pa egzanp 10 jou avan vòl la, 15 jou avan vòl la, yo p ap konsidere l. E lè w rive Sendomeng, ou pa ta gen yon tès nan men w ki gen mwens ke 5 jou depi ou fè tès kowonaviris lan pou antre Sendomeng, lè w rive nan èpòt la, y ap refè yon lòt tès pou ou. E si toutfwa, move chans, ou ta rive teste pozitif, lè sa, y ap mete w an karantèn, epi pou tann ou fè mye, oswa ou geri, pou yo lage w. Men, vo mye ke ou fè tès kowonaviris lan, jan yo mande l la, 5 jou davans avan ou antre Sendomeng. De menm pou Giyana, se menm bagay la. Wi, n ap pase lòt konfrè a petèt pou pale ansanm avèk nou, sitou konsènan vwayaj ke nou menm nou gen pou n fè ak remakasyon biyè yo. Ok, bon, se toujou menm bagay yo, menm dyalòg yo, pou 4x4 Agency Tour. Nou ap di tout moun yo ke nou prè pou remakasyon an, e paske nou te gen de difikilte avèk de kliyan, ki te gen difikilte pou yo vwayaje akoz de epidemi an, te gen pwoblèm, nou te gen ki bloke Sendomeng, nou te gen ki bloke Panama. Donk sa di ke tout fanmi, zanmi, kliyan yo mèt rete tèt frèt, 4x4 Tour Agency la pou rezoud tout pwoblèm. A tout kliyan yo, n ap remake vòl yo la, paske Panama gentan lanse, gen vòl, gen vòl pou tout kote, Sendomeng pral ouvè, Panama, Giyàn Anglè, sa di ke nou la pou n remake tout vòl e pou n bay tout kliyan yo sèvis. N ap di a tout kliyan yo pa bliye, yo nan adrès la, ki se kote agency a ye a, 4x4 Tour, se Liberdade, Rua Glicério, nimewo 188, nan Haiti Box. Se la nou fonksyone. Nou ouvè depi 8 è jiska 9 è di swa. N ap tann tout kliyan, tout fanmi ki konnen ki te fè yon biyè, ki gen yon zanmi ki te gen yon difikilte pandan epidemi an, vwayaj la, nou prè, nou la pou remakasyon yo rive jwenn nou e n ap tann lòt fanmi tou ki vle patisipe avè nou nan vwayaj yo, ki vle vin wè kisa nou peze nan 4x4 la, paske nou menm biyè pa nou se a pri balat e kèlkeswa tip de moun nan depi l vle vwayaje a 4x4 n ap fè l vwayaje. Menm lè l pa t gen yon goud n ap fè l vwayaje. Ok, m pa konn si konfrè a gen yon dènye mo pou l di nou. E n ap raple, ou menm tou ki ta enterese pou ta achte yon biyè nan 4x4 Tour Agency, n ap di w depi premye out la nou te ouvè e nou te disponib. Gen anpil moun ki kontakte nou e nou kòmanse vann biyè. N ap di w biyè yo aktyèlman nan 4x4 Tour Agency, yo a bon pri. Pa tann se lè Copa kòmanse vole nèt pou bagay yo pi konplike e biyè yo pral retounen tèt nèg ankò. Ou ka kontakte 4x4 Tour Agency nan nimewo k pral pase anba ekran an. Oswa ou ka ekri nou sou imèl nou ki se 4x4touragency@gmail.com. Epi, n ap di w tou, yon moun ki, pa egzanp, ou bezwen antre Brezil kòm touris, ou ta gen yon viza touris, e Brezil li menm li egzije, si se yon moun ki ap antre Brezil pa viza touris, l ap bezwen yon asirans vwayaj. Nan asirans vwayaj sa, n ap di w, si w ta gen viza, ou bezwen antre Brezil, ou pa bezwen enkyete, 4x4 Tour Agency la pou l ede w sou kesyon asirans vwayaj la. Pou kesyon remakasyon yo, n ap redi sa ankò, ou pa bezwen ekri nou, Ou menm ki te kite yon nimewo telefòn, ou menm ki te kite yon kont, w ap jwenn remakasyon an sou kont lan, oswa n ap voye l ba ou pa PDF sou WhatsApp ou. Jis rete an konfyans. Ekri ajans lan, antre an kontak ansanm avèk li pou w ka gen tout enfòmasyon sou kesyon biyè, remakasyon biyè. Si w ta anvi achte yon biyè nan moman tou, pa neglije rele nou, kontakte nou, paske jan nou di w lan, nou ouvri depi 8 è pou jiska 9 è di swa. N ap tann tout moun e nou kòmanse remake tout biyè moun yo te fè nan 4x4 Tour Agency, n ap tann tout moun. Ou menm k ap gade videyo sa, si w poko abòne avèk chanèl la 4x4 Tour Agency, fè sa konnya, paske se sèl ajans pa w la. E se mèt vwayaj la, 4x4 pa janm kole nan labou, depi se 4x4, ou pa ka pa vwayaje. W ap rive vin jwenn fanmi w tèt frèt. Mèsi paske w t ap gade videyo sa. A la pwochèn.